Solo Promo Haiti. Solo Promo pral poste. Sun just fè vit. Solo Promo Haiti. Solo Promo pral poste sa. Kòm m tande m pa ka mete pyès moun deyò la, m bezwen konn la si se pou manman m a, koko manman m li ye mwen menm. M tande m pa ka met pyès moun deyò la. Sa pa fè anyen, kite l. E kòm e pou koko manman m. Kote li? Kot kle a? Vin ouvè pou mwen. Kòm e pou koko manman m la ye, m ap wè sa. Solo Promo Haiti. Solo Promo pral poste. La pou koko manman m li ye, m pa ka mete moun deyò. Mezanmi koze yo anpil. Ta sanble Widiana, aktris Widiana ke nou tout konnen an, ta pase yon move moman avèk ansyen mennaj li ki se te fiyanse li ke nou tout konnen. Ebyen, ta sanble kote ke Widiana li menm espas ke li te lwe pou l te kapab ouvè studio li a nan Sendomeng lan, ta sanble mèt espas la mete Widiana deyò jodi a. Imaj la pa bèl ditou, videyo a pa bèl ditou. Si n ap gade, sa se yon gwo imilyasyon pou Widiana antanke yon jèn fi ki ap fè anpil efò malgre anpil difikilte, malgre anpil pwoblèm, anpil imilyasyon ke li pran sou entènèt la, ke nou tout konnen tout sa ki pase Widiana la nan figi tout moun, ke tout moun t ap kritike, tout moun, sa ki te toujou kanpe avè l, sa ki te abandone l, akoz de bagay sa yo ki pase, fè Widiana pèdi respè, ke li pa gen menm respè a ankò, gen moun ki pa pran li pou anyen ankò, apre anpil bagay te vin pase. Ebyen, Widiana li menm, li pa t bese lè bra, li pa t dekouraje, li te fè efò pou te kapab ouvè biznis li, ke li te mete ansanm avèk fiyanse li, ki se Kelly. Ebyen, nou kapab wè touswit apre ke Kelly menm te vin deklare ke li menm avèk Widiana pa ansanm ankò, yo kite. Ebyen, malgre Widiana li menm li pa t pale, ebyen, 2 jou apre, nou kapab wè yo mete Widiana deyò nan biznis lan, ap pran tout afè l mete l deyò tankou yon vye bagay. Franchman, imaj la pa bèl ditou. Bon, mwen pa ka di mèt biznis lan kòman pou l te reyaji, mwen pa ka di kòman pou l te reyaji, m pa ka di ke li pa t dwe fè sa, paske nòmalman, lè ke ou lwe yon moun yon kay, nenpòt sa l te ye a, chak mwa ke moun sa li menm li sipoze peye w selon kondisyon ke ou genyen ansanm avèk li. Alò, si nan espas la ke Widiana li menm l ap fè biznis lan, ke li toujou gen moun vini, li toujou biznis la ap mache trè byen, li toujou gen kliyan ki vin pran sèvis, sa vle di ke ou kapab jwenn ti kòb pou peye mèt espas la chak mwa selon kondisyon ke li te genyen ansanm avè w. Alò, si dat la pase, ou pa rele moun nan pou fè yon ti pale avè l, si toutfwa ta gen yon ti anpèchman kèlkonk, nou pa konnen. Alò, m panse ke w te ka mete moun nan pi klè avan, si toutfwa sa ki pase a se pa yon konplo, se pa yon kout dwèt ke yo fè sou Widiana, malgre nou konnen Widiana li menm li gen anpil ènmi, se pa tout moun ki kontan apre Widiana li menm te fin ouvè ti biznis sa, se pa tout moun ki kontan apre ke Widiana te fin gen ke li kanpe dèyè do li pou l ba l sipò, ba li èd. Ebyen, anpil moun kapab rayi li pou ti biznis lan, epi sa w tande a la, yo kòmanse fè kout dwèt sou li pou yo fè l pèdi. Ou voye l ba medya. Se poutèt sa m moute live. M pa t ap janm moute live. Wè m te kite, m pa t ap janm moute live, m pa t ap janm di anyen. Se pou sa w fè a ki fè m moute live. E menm ke m moute live, m p ap blaze w. E m p ap janm nan nivo pou m blaze w. Si m blaze w, m blaze tèt mwen. Paske m te lan vi w, ou te enpòtan pou mwen. Si m fè tout tan, m fè 9 mwa avè w, si m fè tout tan sa avè w, se paske w te bon pou mwen. Ok, m pa gen pou m vin blaze w pou m di Widiana te dis li dat. Non. M sèlman vini pou m eklèsi yon bagay. Men fò w pran tèt ou tou. Ou se yon jèn fi. M di w pa ka plede pase nèg detanzantan w pase yon nèg, detanzantan w pase yon nèg. Li pa bon pou ou. Ou gon move renonmen sou rezo sosyo. Ou gon move repitasyon sou rezo sosyo. But m vle kanpe avè w. Byen ke ti difikilte, moman ti pwoblèm yo vini, but Widiana ou ka konprann. Ou ka konprann ke li se pou ou li ye, ke li te vle w. Malgre w imilye m, ou di konsa e dèyè views m te vin ye lanmou, o e dèyè fanm Etazini m ye. Ou wè, ou pa janm antre nan kontak mwen pou wè m a yon fanm Etazini m ap damou, ou wè m a yon fanm Etazini m ap pale. Jamè, ou pa janm wè bagay konsa. E pa gon fanm Etazini k tou ka di pandan m avèk Widiana, m te antre nan kontak li, m t ap pale avè l, m t ap koze avè l. Non, m pa janm fè sa. Èske w konprann? Ou di konsa e views m te vin dèyè. Gad si m te vin dèyè views, ou ban m kote pou m te ale lontan sa. Menm 6 mwa m pa t ap fè avè w. M still rete avè w. Kounya w di. Ou di tout bagay sa. Ou imilye m baz. Ou imilye m devan moun. Lè m kanpe pou ou. Nan yon pwogram. M ap pwoteje w.